Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Dependamment de kikote akile wapta de nou sou TV lakay, nou profite remersiye chak gren zami e ki toujou sipote nou TV lakay ki sa tout sa toujou edi nou pataje informasyon sou tout goup WhatsApp, Facebook, nou di mersi avek chak gren zami ki toujou sipote nou vouil bay zami e nou di mersi pou sa. E dosye kap domine aktualite a joudia, seye toujou revokasyon nomine Rambo nan tet la polis la E remplase l pa Mr. Leon Charles ki te deja fe pati de institisyon sa, deja nan l ane 2004 E kote l te vin remplase pa euh, yon neg tenkou Mario Andresol E be ki sa kaptene, ge gro, gro, gro ba ge kaptene Et M. Léon Charles, je diyan, et Léon Charles li mèm li kapab en gros difficulté par rapport avèk sa ki li mèm kapten ni, non selman ak dosye bandi, avèk l'ot dosye politik kapten ni nan mi tan la polis nasyonal. Pou plis detay, an soum informasyon. Mèm pa abliye, ti vi lakay, se chen pou, kontinji si pote nou sil te ple, baske san nou mèm, nou pa pou karive pilan pase sa. Qu On y a nous garder l'arrivée de Léon Charles. Alors, le retour. <laughs> le retour de Léon Charles. Le retour de Léon Charles. Oui. Le retour. Est-ce que la tâche sera facile à M. Léon Charles Moi, je crois que non. Moi, je crois que non. Mais il reviendrait à Léon Charles de pouvoir s'imposer en tant que chef également en tant que politicien. Parce que madame monsieur ce que vous devez savoir c'est que ce que vous devez comprendre également Léon Charles un politicien. Léon Charles un politicien. Il n'est pas seulement un technicien. Et le choix de Léon Charles quoi qu'en fait imposé par les Américains, vraiment tu la donné. Je Se moun ki konen, ki habite kou di lavel deja. Li yon chal pa la pso ti la nan ou rea, wè di debake la vin bon job isi, avan yè l'antre. Lan yè l'antre, ti ba di kle, pi harite l'anmeni, e di l'bagan apwa wè ka isen. Kom se prezident -si kap nanmeni, prezident be -si bezen konen, a traver de moun, fe sopansi, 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 di fe konsultasyon, sorpansè, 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 di kare li moun pal yo konseye, e pi li bayi li yon chal, mou pal la, agenda pal la. E sa pou n konen la jodi ya. Mais travaille ça, hein? le travail ça, il n'est pas facile pour Léon Charles. Léon mmh. Charles sont politiciens, ils sont bons techniciens. Qui ça capitaine Léon Charles comme directeur général de la police? Qui ça capitaine Léon Charles comme directeur général de la police, fraîchement installé? Il vient à peine d'être installé à la tête de la direction générale de la police nationale d'Haïti. Qui ça capitaine Léon Charles? comme directeur général AI de la police nationale d'Haïti. Nous allons faire parler le matin avec le syndicat, bien sûr nous allons regarder les questions de sécurité. Donc, oui, euh, non, non, nous chanson là, comme nous, là. nous oui. non, même, même... dans le même chapitre là. OK La tâche ne sera pas facile pour Monsieur Léon Charles. Pourquoi Vous Écoutez, matin débat. Parce que, ça qui gagne là comme situation, Den sekwite nan peyi ya, li ba jwet ti moun biti. Men premièman, luko, la polis ke Leon Charles ti di te jeneral la... E mwen emboli sa. Vala. Voilà. E mwen emboli sa. Vala. Voilà. Ok? Dok se mwen emboli sa. Ya. Ah. Sa ki gen la kom tablo. Da, je gen dup travay pou le. A we. Sa ki gen la nok kom situasyon, manan, monsiou nan peyi ya. Dok se pon ti travay. Piti. E Leon Charles pral gen an pil nwit ke l pap domi. Men soma pou nou wè makè. Marion Desol son se militer. E msè ba rezultat an te polis la. Leon Charles son se militer. I te ba rezultat an 2004-2006. San treze bot an yon ne ki fè bati de ou ita manjou yo. Wè lè ou yi wè la? Ne ki tan yon me vin diktor jenal de la polis yo. Wè lè ou yi wè la? Ok. San treze bot an yon. Gon pren de rezon. Pou ki sa se pa... Marion Dessol, c'est Léon Chal. Là, ceux qui sont de blanc. Hein so qui sont de blanc. Ah bon Là, nous <laughs> so <son> de blanc. Là, <laughs> la, nous, la police, directeur général, c'est ambassade américain et puis président. Il a ah. pas oublié Marion Dessol, c'est ton okay? ancien candidat à la présidence. Oui, je ne sais pas a fait le coup avec blanc. Ah. OK Mais Léon Chal, t'es collé, collé avec blanc. Il hein? est là Caillou. lui, il mange avec lui. Bon ne sais pas s'il est venu pour dévaliser, je ne OK Mais... Yo se koko ta figa ou. Donk blan konfortan w avèk li. Maten yon gonsan min givou e foto, ban mwen, msye fare kon blan, se blan sak nan men msye. Bon, bref, ah, fokon de. Pan la mwen. Ok. Sak pal bas se la la depan nou men. Leon Charles soti Washington! Aman ah, ye, de jou apwe, arete l nan men! Ça veut dire que Léon Charles Patate a fait lobby. Non, c'est pas le gouvernement. Oui. C'est pas le gouvernement. Oui, mon gouvernement, oui. Oui, oui. Arrêtez le même. Mais l'Ipatate est là pour faire l'orbi, pour chercher le job de Vous Ou D'accord, même mm -hmm. Donc si on est qui est entré avec tout le job, depuis là-bas, mm -hmm. il est directeur général. Alors, c'est presque le président Jovenel Moïse qui était son premier ministre, ministre. Même le un Ramon. Même le sénateur, mais ça va ouais, a ouais, ouais, de l'autre Il est là-bas. Ouais. Et puis, il est tout entré avec le poste de directeur général. Ok ? Pase se la balde il de Washington Mem javek Leonchal Moun mese dam ki fe pati de ou etan majo yo Si nou vle vin zekte genel Fon nou komanse Se koneksyon avek Washington Basi neke pati la Bakone Asi gede nek la ki nan Ou etan majo yo Avèk defam Pase nan tèt pa ou ki sa livan nan mese Kisa tèt yo Nan tèt yo Fome a promosyon polis la, oube dezem promosyon an, mm -hmm. oube toazem promosyon ou an, eke se entro yo, yo menm pou tou la fèt pou yo kapap vin dikter jeneral. Tan kou pa e, yon, <coughs> e magande sou al dikter jeneral, e pi li vin tombe nan, nan Godson, Godson vin tombe nan GD1, <coughs> e de GD1 separe a mou, li ta dweye. Pansi antre yo mèm kom si fota genyen lotnek ki fè pati de la mèm ekip. Jusk aske yo fin epwize antre yo mèm kom si chen nan. Li ba sa. E leo chal bal viktim de sa la. Pansi ekip ki la, yo tout konen ke, tsi gon deje, tsi gon deje ekteur general de la polis, proche an senan mi te a ou el boulsoti. Et depuis très longtemps comme ça. Ce qui est tout à fait normal. Mais il n'y pas ça, messieurs dames. à dit si il pas ça, messieurs, messieurs dames, nous faisons un mauvais calcul. Parce que ce n'est pas ici que nous sommes directeurs général. Je vais vous nous ça. Donc, ce n'est pas un une de travail qui un directeur général. Correct. Ce n'est pas ici qui nous sommes directeurs général. Donc, pendant que vous avez tête, comme vous faisant partie partie du moins qui te fait première promotion deuxième promotion et que pour couronner carrière policier ou mais policier ou faut qu'on finisse en poste de directeur général mais faut qu'on ait tout relation avec blanc faut assurer donc euh, ou travailler en relation avec les américains babdou blanc avec les américains vous écoutez matin ça, débat fond, fond ça. Bien, je dis, ben jodi a première difficulté que le chapeau gagné, c'est ça est-ce que vous avez déjà eu contrat avec eux déjà Je ne sais pas. Mais combien vous avez dit Nous ne sommes plus en 2004, nous sommes en 2020. Combien ça fait 16 ans, 16 ans après 16 ans après. Donc ce n'est pas le même pays, pas même police. là. Et ce n'est pas la même qualité de policier. Un policier qui a gagné 20 ans, le Léon Charles, directeur général, je vous dis à il a gagné 26 ans. 26 ans. 36, 36 ans. Donc ce n'est pas le même monde, vous d'accord d'accord c'est pas la même qualité police là, police qu'il a encore aujourd'hui. Hein. Léon le Charles Directeur Général de la Police, madame, Monsieur en 2004-2006. Pas de gains, PNH. Pas de pas de Phantom 609. Pas de gains, Phantom Pas de syndicat qu'il a. Pas de syndicat qu'il a que mal sur Pas de gains, Savien. Pas de gains, Saint Louis du Nord. Euh, oui. euh, euh, eh, ouais. eh, pas hein. é, fait, euh, okay. de gains. Quatre cents mazos. Quatre Ok. Donc euh, c'était pas Donc c'était gars de C'était de soleil, bel et là-bas la déchita. Pas de gain gain de son nez. Yeah. Non, tu es gain gain de son nez. Ah yeah. Et puis Belé, yeah. avec yeah. les anciens militaires. Yeah. Et puis Belé, c'est désolé. C'est ça que tu es gagné. Et ça fait me dire que tu travailles, Léon Charles, En il pile. Petit. Yeah. Il n'est pas petit. Maintenant, l'autre problème, il n'y a pas encore. Avec le haut état-major, madame monsieur. La nomination de Léon Charles, il vient de son soufflette. Pour monsieur dames qui n'ont pas haut état-major. Paske Leon Charles te direktor general Darye goun atik nan chate la polis la Ki mm -hmm. dike ou paka direktor general ankon mm -hmm. Bon bref Sa li gen de aspe Mese nam gen nan ou etan major Ou gen pil la do la ki trez agite Ki rale atik sa nan chate la polis la Po montre ke Leon Charles paka direktor general De la polis Bon, yo kon giza fe An de ou te paso paka tou ne Non, kon ma kon gwa atik ki di sa nan chate la Me, kelke pan sa jvouen An faveur Monsieur dames qui n'ont pas major tout. Parce que si vous avez un précédent, vous n'êtes qu'arrivé, vous n'avez pas ouais, fait Oui. Et ça fait l'objet, il faut que je joue bien. faut que je bien. Maintenant, le fait de faire quelque Léon Charles, directeur général de la police. Il tourne encore comme directeur général de la police. Mario André tourné comme directeur général de la police. Oui. Oui. Ok. Godson Dorelus qui a tourné comme directeur général de la police. Yeah. Gédéon qui a tourné comme directeur général de la voilà. police. Voilà. Non, qui a tourné comme directeur général de la police parce qu'il y a un précédent. Ouais. Mm -hmm faut nous veulent comme ça oui mais quelque part l'autre appelle en tout mesdames qui n'ont aucun major pas en tête que c'est parce que vous n'avez pas de compétence qui fait que vous n'avez pas choisi directeur général à en mi-temps ils obligé pour moun qui était directeur général déjà et puis obligé tourner avec faut nous pas avec comme ça parce que nous dit nous me nous tout à l'heure donc dans début analyse Ce c'est pas ici qui nomme chef police en haïti Donk ou ka gen tout kompetans ou nivou de la polis nasyonal da iti. Ou nivou duo eta major de la polis nasyonal da iti. Men si ou la sou si pa bon avek les Amerike, de... ou oui, pa gen bil de... oui. chans pou kabab vin direktor jenal de la polis, Il et un fèt, mon frè. Oui, oui, c'est un fèt. Mais il lou, comme si... Chakoudil la rombaye, goun kote kabe pou fò nan tet nou. Oui, comme ma, si... Ou? Mwen pa reprenne sa, <laughs> men. Komme si... Wap pale de sekurite yon peyi. Et puis, yon peyi, goun bonne remèd itilize la souverènté. Et puis, yon dou ou pakadeje le peyi, yon san ki se pa mè syi blan, san se pa amerikèk nou. Mè, mè, de kwa an pare? Oké. Il a parlé de saurien là. Qui est l'absolute là-dedans Bon, on va prendre un pilote pour nous autres là-dedans. Ok Donc ça, c'est ça capitaine Léon Charles. Mais, bataille, ça c'est une bataille que Léon Charles va mener dans l'institution. Parce qu'il faut regarder le syndicat, il faut regarder le 509, il faut regarder revendications et il faut regarder l'aspect politique là. Vous écoutez, matin débat. Voilà, il va regarder ça. Mais je tiens, pressé, pressé, fort, Léon Charles Montre ke selik chef, polis nan peyi ya. Fol komanse mene operasyon, epi baye dey rezultat. Paske menm si lot moun bal pale, menm si lot batay li bal mene, menm pi kou wakala se rezultatou kon apten. Menm, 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 tende, louko, eske fol pata komanse travay la ka li ya, d'abo pou l ka jwen kohesyon, pou l kapab jwen eki etude lan, pou l kapab ale fe operasyon yo bie. Paske si la pa, si pa, si si kayou, sou si gen problem la kayou, si kayou mm -hmm. et, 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 ou al gen toujou men problem sa, oui. problem mwere amote gen uh, deyo a, la gen deyo a, paske si yon de kayou nan pa bon, sou gen problem la kayou, bou l tako le manso d'abord, eseye euh mette policye yo an konfiyans, eseye konfiyans. rekole le morson, kom si Goy. fe polis la toune yo sel kon janteye deja Goy. Goy. Donc, a, a patir de la, mwen se operasyon yo yo pou el kapab pou te suksen si, si, si o etan majwa si o ansam de, de sektor si an DPNH la men ki etu de sal pou ko kapab genye lipa chef tout policye si e pa Goy. li men ki, ki depil la lipa chef tout policye e men operasyon lipa chef tout policye Ça fait, ça fait que, e sa fe we matin la, jen nou fanalize la, nou eseye flatte orgey, napeseye gade, adrese n, avek a... ota majowa. Ouais. Ok, pou pa kite ego yo, jodi ya feyo pa we ou peyi. Ouais. Ok? Pase la tendansi tout moun konen lan da ota majowa. Tout moun da yon mè dijekta jeneral. E yo chak son dijekta jeneral. E la tou ne, ne koto. Ah, non, e le pabliye. Sou o oui. peche... Si la qui vit là, comme la commission, ou empêcher le travail sous prétexte que c'est ou tu es doué ou bien mm -hmm. ou son potentiel déjà, <laughs> dites-vous bien que demain, lorsque vous venez, vous vous mettez Donc c'est yo c'est égo nous pour nous mettre de côté. Mais c'est dame qui fait partie de haut état major la police. là pour nous mettre en tête nous. Okay? Ce n'est pas ici qui nomme chef police dans le pays. Le président. Avant elle non mon chef de police, li avec les Américains d'abord. oui ça c'est américain parce que police là depuis sa création, c'est soutien États-Unis que l'a besoin. Donc c'est type police États-Unis, et type police américain. Le président qu'à right. nommer mon chef de police sans que lui pas clair avec Américains sur question ça. But, Nous uh, clair uh, sur lui. Uh, Ou mwode di ou promosman la divin pamati nan la? Ameriken pa nan kisyon louze, e apè di la debi kek tan, e nan kisyon la polis la nan peyi da iti. Oui, apè di la. Epè di, apè di? Epè di, apè di. Ebe oui, pwiske se afe payo. Oui. Pè yon achan se baray payo, se afe payo. Se ishek payo tou. Ebe, se, me vwola. Se ishek payo. Epè di, apè di la debi kek kez ane. Se ishek payo. Pagin rezultat, te ya. Se ishek payo. Ok? Metten se kon sa pou nou el nan kesyon leon chal la, paske lte direktor jeneral li toune kom direktor jeneral, fok nou pa wèl well solman, fok nou pa wèl well solman sou ange, se paske pa gen moun nan ou etan majwa, yeah, ki feke ou nekte direktor jeneral li, oblije toune kom direktor jeneral, non, fok nou pa wèl well solman sou ange sa, fok nou wèl well sou ange, son prese dek ki ka moun bou de maten, paske jodi ala, Marion de Sol ka tounen kom chef polis, Godson Dorilus ka tounen kom direktor jeneral de la polis, sou baz, nominasyon leon chal la, Parce que ça, son précédent qui va le servir euh, à ancien y a directeur a général Sayo.